Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote misye rive sou Keke vin plenyen nan pye Keke pou l di Keke al pale ansanm avèk Prepre pou li. Paske lèswa lè l ap dòmi l kòmanse ap fè yon bann vye rèv dyab, li santi dyab la pral manje l vre. Ebyen Keke di misye pa gen anyen m ka fè pou ou, mwen menm mwen te pral touye w byen rapid, ebyen dyab la li menm li pasyan anpil, okontrè l ap karese w, l ap pran ti tan avè w pou l manje w. Jan m ap gade w la la, ou kòmanse gra pou dyab la, l ap bon. Dyab la pral byen pase ansanm avè w. Ebyen, Keke ap pase misye nan betiz. Ebyen, sa vin fè misye konprann ke fim nan fini pou li. Li mouri nan fim nan, tout bagay fini, pa gen ankenn bagay ki ka sove l, paske Keke pa pral pale ansanm avèk Prepre pou li, dyab la deja manje misye. La n ap gade kote zonbi al pote movèz nouvèl la bay FH. Epi misye al fè FH konprann ke sè l la te kidnape. Kòman, kiyès ki fè sa? Ebyen se Prepre ki fè aksyon an. Ebyen la pou la FH di m pral jere bagay la. Ebyen n ap gade kote sè FH la vrèman vre nan men Prepre. Ebyen FH debake, li jwenn sè a, ebyen pandan Prepre pral ouvri kò li, ebyen misye stope Prepre. Ebyen bagay sa deranje Prepre, Prepre wè vrèman ke l pran nan cho, li pa t atann li a yon bagay konsa. Hayayay, la n ap gade kote Dragon Nwa kontre ansanm avèk Badman. Kote misye mande Badman kote Fanfan. Ebyen misye fè Dragon Nwa konprann ke li menm li pa ret a moun, moun pa poze l kesyon. Epi Dragon Nwa di misye m pral fè w peye pou tout mal ou te konn fè. Ebyen misye di m potko fè mal se kounya m pral fè mal. Ebyen misye frape Dragon Nwa. Ebyen hayayay mwen Dragon Nwa di misye hay ou panse se te piyay ebyen men paw ebyen Dragon Nwa frape misye tou ebyen misye konprann ke gen granmoun nan kay la bagay yo pa piyay ebyen yon lòt kote nap gade kote Astrid byen anpenpan ap mache nan lari a epi l pat konn sak pare pou li ebyen se konsa Roody rive sou manzè ebyen Roody di manzè pa fè tenten la paske se tèt ou kap sote ebyen kisak pral pase èske vrèman vre Roody ap rive ale ansanm avèk Astrid oswa Astrid ap jwenn yon moun kanmenm kap vin delivre li ou menm ki ta renmen konn sak pral pase ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.